Mwen menm doktè Lariche, m ap sibi aktyèlman paske jiskaprezan pandan m ap pale avè w la m pa ka antre lakay mwen. E ce sont des agents menm de Ariel Henry k ap okipe kay mwen. Zam yo, nou konnen egzakteman ki kote yo sòti. Se pa zonbi k vin ak zam yo. Se pa nan parachit zam yo tonbe. Nou konnen egzakteman kote zam yo sòti. Ki kote zam yo sòti? Du territoire des États-Unis d'Amérique. Le 28 novembre 1987, m pa konnen si nou tande pale de Riyèl Vayan. Enben, Riyèl Vayan, sa vle di ke se yon eleksyon ki ta pral fèt. Mwen menm pèsonèlman, mwen te nan Riyèl Vayan. Si m pa t gen fòmasyon nan brigad de vijilans, m t ap pèdi lavi m. E moun ki t ap vin tiye moun nan Riyèl Vayan yo, se te anvan Fanmi Lavalas. Sètadi ke, men yo pa janm pale bagay konsa. Sètadi ke ensekirite sa a, se yon ensekirite ki te vini anvan ke nou rive sou pouvwa. Sa se nimewo 1. Nimewo 2, 30 septanm 1991, mwen menm pèsonèlman m te nan lari. Non sèlman m te nan lari, men lè Cedras ap fè konferans de près, m parèt devan Cedras, e lè Cedras ap di ke nou tire sou dè teworis, mwen menm mwen pran lapawòl, mwen di, se pa vre, Zayi tire sou dè zòm e dè fanm e dè zanfan inosan. E lè yo mande m kòman m fou fè ap, e Cedras di ke m t ap agrese l. Poukisa? Paske si se vre sa yo t ap di a, ke Aristide t ame baz yo, li pa t ap pran koudeta. T ap gen rezistans. Li pa t ap pran ni premye, e mwen menm m ap di w yon bagay, e m prale pi lwen. M prale ke youn nan ti diferan m gen avèk frè mwen, Jean Bertrand Aristide, se ke l pa t ame nou. Paske an reyalite, E nou anpil. E poukisa? Paske an reyalite, Jean Bertrand Aristide se yon non vyolan. E mwen menm mwen temwen, mwen temwen ke gen yon militan, te gen yon ofisye, eskize m, de la polis, ki te nan yon manifestasyon, ke gen youn nan gwo chèf ki gen menm koulè avè m, ki te fout l yon souflèt, Aristide di l padone. M ap redi sa avè w. Si se te vre ke baz yo te ame, nou pa t ap pran ni 30 septanm, ni 28 fevriye. Alò, sispann, sispann jwe nan lespri pèp ayisyen, paske pèp ayisyen an pa kreten jan nou panse l lan. Sispann nou fè pran anana pou Sizàn. Sa w wè k ap fèt la a, kidnaping prezidan Aristide sa w wè k ap fèt la a, se menm kidnaping ki t ap fèt avèk ansèt nou an Afrik. Se menm kidnaping k ap fèt la kounye a, men pandan m ap pale avè w la m gon doulè paske m gon seri de bon zanmi m podyab yo nan men asasen sa yo. E lè m ap pale de gangstè, Evidaman gangstè k fè kou yo, yo koupab. Men gangstè avèk kravat yo, yo pi koupab. Yo pi koupab. E sispann pran pase Ayisyen nan betiz. Zam yo, zam yo, nou konnen egzakteman ki kote yo sòti. Se pa zonbi k vin ak zam yo. Se pa nan parachit zam yo tonbe. Nou konnen egzakteman kote zam yo sòti. Ki kote zam yo sòti? Du territoire des États-Unis d'Amérique. E pandan ke, e pandan ke, e pandan ke, e pandan ke mesye Ariel, Doktè Ariel Henry, mon confrère, ap deklare ke y ap vyole entegrite teritoryal Ikrèn, aktyèlman, pandan m ap pale avè w lan, on viole l'intégrité territoriale de l'île de la Navaz, qui est une partie intégrante du peuple d'Haïti et qui est occupée par l'armée américaine. E m pa janm tande okenn nan lidè sa yo pou l ouvè bouch li pou l pale de l'île de la Navaz. O wi, o wi, o wi, e Likrèn, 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 Likrèn. Ok, m pa gen pwoblèm avèk yo. Yo je ble, yo blan je ble parèy nou, se nòmal pou nou renmen yo. Men nou menm, nous sommes des Haïtiens, nous sommes des fils de Dessalines, Haïti est une et indivisible, e l'île de la Navaz ou wè la, gen ase de angrè, m ap aprann nou bagay nou pa t konnen. Nou gen ase de angrè natirèl l'île de la Navaz pou sak angrè k ap vann 2000 dola, 2200 dola, li ta sipoze vann 20, 30 dola, menm epòk Fanmi Lavalas. Twazyèmman, pèsekisyon politik ke mwen menm Doktè Laj m ap sibi aktyèlman, paske jiskaprezan pandan m ap pale avè w la m pa ka antre lakay mwen. E se son des agents menm de Ariel Henry k ap okipe kay mwen. Jiskaprezan. E lè nou poze kesyon, komisè Kèskòf, a m pa ka fè anyen, w al antre nan yon bagay ki twòp pou nou, w al antre nan yon afè de min peyi Dayiti an. Pa gen lòt pwoblèm ankò ke sa. Sa yo bezwen aktyèlman, kisa yo bezwen? Yo bezwen fawouche nou. Avèk pwogram Biden lan, tout elit pèp ayisyen, moun ki te kapab reziste, y ap pati. Sa vle di kounye an menm y ap jwenn yon chan lib. E pandan y ap jwenn chan lib lan kounye a menm, y ap teworize. Y ap teworize les leaders du peuple haïtien comme le docteur Large, paske lè w pa ka antre lakay ou, sa vle di ke gon seri de òganizasyon ou pa ka fè. Epi pandan se tan, y ap chanje konstitisyon an, m aprann nou ke yo bezwen mete yon lòt atik ke sousòl, lè yon fim etranje achte yon tè, sousòl lan pou li tou. Pou yo kapab ratibwaze egzakteman min nou. Sa se nimewo 1. Nimewo 2 kounye an menm. Yo bezwen fè yon eleksyon bòlèt, paske yo konnen aktyèlman pa ka gen eleksyon. Men y ap fè eleksyon pa yo. E w ap gen yon moun k ap sòti. Ou konn ki kote l ap sòti? Epi w ap wè gen yon seri de fo sondaj k ap di w ke l te 10 pousan, li te 3, li 4, li 5, li 7, bagay sa yo, jiskaske l rive prezidan. Lè l fin rive prezidan, kounye an menm, yo pral fè yon swadizan tenten, ou pral wè moun ki pral rive Tigwav, pou yo pran kabonat de kalsyòm lan. Pandan m ap pale avè w la, gen yon ekip de moun ke yo ap bat. Yo devan tout ministè, yo bezwen kontra. Yo bezwen kontra kabonat de kalsyòm Tigwav lan. Yo bezwen kontra kwiv Mèmè a. Aktyèlman, Mèmè chita, aktyèlman, pandan m ap pale avè w lan, sou 30 milliards de dollars de cuivre. E m ka di w ke kwiv aktyèlman se li ki le métal de l'avenir, paske machin elektrik bagay sa yo se kwiv. Yo bezwen l. Li pa bon pou nou, nou menm se ti nèg nou ye, nou pa merite bagay konsa. Yo bezwen lò. Yo bezwen lò Plaine du Nord a. Paske kounye an menm, sa vle di ke kounye an menm yo pa gen lò ankò, paske Lachin ap retire modi trezò, e Larabi Saoudit, tout bagay. Donk, ils sont comme des assoiffés, des hyènes, des bêtes. Lang yo ap pandye devan bouch yo, yo bezwen lò peyi Dayiti. Men osi vrè, osi vrè ke Jean-Jacques Dessalines te ban nou lendepandans, osi vrè ke nou gen de ansèt, Magloire Ambroise avèk Jeneral Cangé, ki ansèt Doktè Large, ki te kanpe akote Dessalines le premye janvye 1804, yo te pwoklame à la face du monde que le peuple nègre d'Haïti est un peuple libre, osi vrè ke Jean Bertrand Aristide te pèmèt pèp ayisyen an pou l antre nan Palè Nasyonal, osi vrè ke yo p ap pase sou nou. Yo p ap pase sou nou. Yo p ap pase sou nou. Le peuple haïtien, li pran 30 septanm 1991. Li pran 28 fevriye 2004, 29 fevriye 2004, li p ap pran koudeta ankò. Le peuple haïtien, pèp ayisyen an kanpe, pèp ayisyen an djanm, e pèp ayisyen an bezwen yon sèl bagay, li bezwen yon gouvènman serye, yon gouvènman onèt, yon gouvènman ki issu des tripes de Dessalines, ki pou fout tout vakabon sa yo kout pye nan dèyè yo, ki pou pran tout vòlè sa yo, tout vòlè dwàn prive yo k ap fè zam antre nan peyi an, pou yo antre kote yo te sòti ki nan lanfè, k al diskite avèk Lisifè, pou yo mete kounye an menm peyi an sou yon ray pou ke an 2054, nou gen yon to de kwasans de 2 chif, pou ke an 2054, lè peyi an se yon peyi. Nan lòt Ayiti a, gade wè, yo di nou, yo te di nou, yo te di nou ke moun k ap ban nou fèy tòl, moun k ap ban nou sak diri, moun k ap ban nou sak siman, li renmen nou. Mwen, mwen di nou ke moun k ap ban nou fèy tòl avèk kit skolè, li rayi nou. Se achte l ap achte nou. Paske pi devan, l ap vann nou. Yo te di nou ke lè yon gouvèneman avè nou, sa vle di ke l pral regle afè de lwaye kay pou ou. Mwen di w ke yon gouvèneman serye, se pa sa l pral regle. Men sa l pral regle, li pral ouvè je pitit ou aux lumières de l'instruction. Li pral pèmèt pitit ou pou l antre nan yon sikwi, pou menm jan avèk timoun Qatar yo, menm jan avèk timoun tout peyi k ap antre, k ap mache sou moun, les enfants de la Corée, les enfants de la Chine populaire, pou nou kapab antre nan yon sikwi, pou nou ka gen yon to de kwasans a 2 chif, pou ke an 2054, lorsque nous célébrerons le 250e anniversaire de notre indépendance et que le peuple haïtien sera au pouvoir, lè sa a n ap kapab leve je nou, n ap gade le ciel e n ap wè le visage ensanglanté de Jean-Jacques Dessalines, e n ap di, gade avè w, pleureur, ou pa pou nou.